Imedyatman m pran nouvèl la, m pa santi m byen. Mwen kite lekòl la. Pandan m kite lekòl la, m al lakay mwen. Epi kisa ke m fè? Mwen moute sou gwoup lan, m pale ansanm avèk sa, m voye tout prèv, men kote misye te mande m foto kat elektoral mwen, nòmalman yo te efase l. Apre sa, m t al nan dcpj, epi yo te di m mèt al nan Digicel pou yo kapab bloke nimewo misye fè sou non m kont moncash li fè a. Malgre m vin avèk pyès mwen, m vin avèk tout prèv mwen, teknisyen an di m li pa ka fè anyen pou mwen. E teknisyen an menm gade m menm, li di m kisa k pou di l ke kont lan se pa pou moun nan li ye, li pa chwazi fè anyen pou mwen. Nimewo misye gen WhatsApp avè l li fonksyone, li fè biznis lan, se 44 83 81 50. 44 83 81 50. Sou nimewo li fè kont moncash li ekri non m nan ki se Belizaire Schneider a, se 31 86 52 84. 31 86 52 84. Ki ap gade videyo a, non pa mwen se Belizaire Schneider. Kisa ke l ye? Se yon moun ke mwen te jwenn sou entènèt lan, yon patnè m ki te fè m jwenn ansanm avèk li. Misye te jwenn avè l sou Market Plus. Misye mete l vann yon pil bagay. Sou Market Plus, misye rele Elistin. Epi pandan zanmi m nan fin jwenn ansanm avè l, l achte nan men l nan jodi, epi misye peye l nan demen. Kounye a mwen te vin bezwen kèk tenis achte, epi mwen te tou mete l sou stati m pa WhatsApp. Kounye a lè zanmi m nan wè l, li kòmande tou, li te bezwen 3 tenis. Kounye a piske li bezwen l epi l kòmande l nan men mwen, mwen te vann li tenis lan avèk yon pri, m te di men pri m ap vann li, men li te tou ban m kòb lan davans. Ki pri w te vann tenis lan? E 3 pou 1400 dola. Kounye a, pandan ke mwen fin mete li, epi misye fin ban m kòb lan pou m al pran tenis yo pou li, vwala patnè sa l t achte nan men l lan, lè l gade sou stati misye, li wè 3 tenis yo pou 800 dola. Kounye a zanmi m nan rele m, li voye foto a ban mwen, li di a, li wè men ki pri, paske an tout bagay se kretyen m ye. Li di m wè men ki pri yo vann tenis lan epi men ki pri ou di w ap vann mwen l. Kounye a lè misye di m sa epi m di non enben ban m nimewo nèg lan kòm mwen potko al achte tenis lan, li mèt ban m nimewo moun nan, m a kòmande l nan men l. Kounye a lè m fin fè kòmand lan nan men misye, epi misye fin fè m voye foto kat elektoral mwen, fè m voye do a tou pou l ka wè adrès kote m ye, epi misye fin pran kòb lan, m fin voye l bay li pa moncash sou Diemsley Alphonse. Sou nimewo moncash mwen te voye l pou misye a se 48 35 02 71, 48 35 02 71, se Diemsley Alphonse. Lè m fin voye kòb lan ba li, misye tou bloke m pa WhatsApp. Li pran kòb la. Men piske misye fin bloke m, m pa t pran sa pou anyen. Pa egzanp, m nan pa t fè m remèt li kòb la, paske se li ki te ban m nimewo a, men l pa konn misye. Se sou Market Plus li te jwenn avè l. Piske se li ki te ban m kòb la, li pa fè m remèt li l, m bay misye vag. Kounye a se lendi an pandan m lekòl, epi mwen gen yon kondisip mwen ki vin rele m pandan misye vin rele m, epi li di m men l wè yo pibliye foto kat elektoral mwen e sou yon gwoup ke mwen se moun k ap pran bagay moun sou entènèt la. E kounye a lè misye vin di m sa, imedyatman m pran nouvèl la, m pa santi m byen, mwen kite lekòl la. Pandan m kite lekòl la, m al lakay mwen. Epi kisa ke m fè? Mwen moute sou gwoup lan, m pale ansanm avèk sa, m voye tout prèv, men kote misye te mande m foto kat elektoral mwen, nòmalman yo te efase l. Apre sa, m t al nan dcpj, epi yo te di m mèt al nan Digicel pou yo kapab bloke nimewo misye fè sou non m kont moncash li fè a. Malgre m vin avèk pyès mwen, m vin avèk tout prèv mwen, teknisyen an di m li pa ka fè anyen pou mwen. E teknisyen an menm gade m menm, li di m kisa k pou di l ke kont lan se pa pou moun nan li ye, li pa chwazi fè anyen pou mwen. Nimewo misye gen WhatsApp avè l li fonksyone, li fè biznis lan, se 44 83 81 50. 44 83 81 50. Sou nimewo li fè kont moncash li ekri non m nan ki se Belizaire Schneider a, se 31 86 52 84. 31 86 52 84, se sou li li fè l. Kidonk mwen te pase pou m te kapab di, non sèlman mwen pa gen okenn kont moncash ditou, depi se kont moncash ou wè Belizaire Schneider, se pa mwen, m pa gen okenn kont moncash e mwen pa gen okenn biznis an liy. Kidonk, piske videyo e foto m te pataje, sa moutre m gen plizyè moun ki gentan pran kou nan men misye sou non m. Kidonk, nenpòt moun ki ta jwenn, nenpòt moun ki ta tcheke li sou non mwen ki ta di l gon biznis an liy, ki se Belizaire Schneider, se pa mwen menm, mwen pa gen okenn biznis an liy. Ki enfòmasyon w konn de moun sa? Bon, enfòmasyon sèl sa m konn de li, mwen gen nimewo a menm jan m ba li, nimewo WhatsApp li an, ki se 84 83 e 44 83 81 50 lan, avè l li fonksyone menm. E apre sa, misye te bloke m, ansanm avè l li fonksyone. Epi m konnen non mwen te peye l lan se Diemsley Alphonse. Apre sa mwen pa gen ankenn enfòmasyon sou li. Alò, ou di ban m jou l ap ban mwen. Se kòmsi m peye l lan jodi, nan demen si te vle li t ap voye l pou mwen. Men li te bloke m. Depi an kilè ou te kòmanse antre an kontak ansanm avèk moun sa a? 20 desanm 2022. Èske achte ou t ap achte nan men misye ou menm pou te al revann? Wi, achte m t ap achte nan men l pou m t al revann. Zanmi m nan t ap achte tou. Ay se menm zanmi m nan m t ap vann ankò ki te ban m nimewo a. Ou te gentan ba l kòb? Wi, m fin voye 800 dola pou li pa MonCash, misye bloke m. Li pa voye machandiz la ba ou? Non, li pa voye machandiz la ba m. Donk, jodi a ou di nou kounye a se li pran non w pou l fè yon biznis. Li pran non m epi l fè yon kont MonCash. Sa vle di lè moun al nan kont MonCash la, e non m yo site, yo konnen se mwen y ap peye nòmalman paske li te pran foto kat elektoral mwen, epoutan se pa mwen menm k ap fè biznis. Men alò, nou konnen fè yon kont MonCash, e kounye a la, donk ou bezwen kat elektoral non moun nan. Donk pou elaji tousuit ou fè l, e kòman sa? Paske kat elektoral li pa nan men l. Kòman l fè sa? Wi, m byen di w se foto a ki nan men l. Li gen foto kat elektoral mwen nòmalman. Oh, li gen foto kat elektoral ou? Wi, li gen foto ni fas la ni do a. Paske li te fè m voye do a ba li pou te ka wè adrès kote m ye. Men ok, ou di nou t al DCPJ, lè w rive DCPJ, ou bay vrè nimewo misye, ou bay bon non l, kisa, èske yo pran done sa yo, kisa yo di y ap fè kòm swivi? Bon, lè mwen rive DCPJ, yo te pran tout done a. Yo pran tout done, yo pran tout nimewo nòmalman, nimewo l fè MonCash sou non m lan. Yo pran nimewo misye, epi non an ki se Jamesley Alphonse lan, ke mwen te voye l ba li a. Men an pansan ke m panse piske yon bagay konsa vi m vin parèt an je, yon moun gen dwa kontre m nan lari, epi li panse se li ki te vann mwen, konn a lè m te pale ansanm avè yo, m t ale mèkredi, m tounen nan vandredi, paske m te panse yo t ap ban m yon papye kanmenm, e lè a yo di m non, DCPJ pa konn nan bay papye, se mwen poze dosye a. Men yo te di m ka al nan Digicel, lè m al nan biwo Digicel Bon Repo, yo voye m Ti Rijwe nan santral lan, e lè m al nan santral lan, mesye annik tande m senpleman li di m li pa ka fè anyen pou mwen paske pa gen anyen di l, se pa bon non moun nan ki sou kont MonCash lan, li pa chwazi fè anyen. Raple moun nimewo zanmi sa ki fè w travay sa. Wi, nimewo misye se 44 83 81 50. 44 83 81 50. E nimewo li fè kont sou non w lan? Nimewo l fè sou non m ki se Belizaire Schneider a se 31 86 52 84. Ba nou non. 31 86 sa, ou pa gen konivans avè l, ou pa janm gen yon nimewo konsa? Non, m pa gen nimewo Digicel menm. Sa Natcom mwen sèvi. Ba nou non. Non pa m? Wi, non pa w. Belizaire Schneider.